Men kòman pou abòne avèk chanèl la, klike sou ti bouton an, mete l sou tout, mèsi davans. Oh, ebyen, piga e menm nèg ki te vin manje avan yè yo non la k pa peye. Petèt. Oubyen nou pral pase pa Bon, bon, pa gen pwoblèm. Nou prale nan kamera pwochèn fwa pou nou ka kenbe. Bon, nou pral gade. Talè, talè, ki kote w te ye menm cheri? E, bon men sèvant lan rele m la, nan biwo m la, mwen ofon an, li di m gen 2 zakè ki vin ofon an la, l ap rele w li pa ka jwenn ou, se mwen menm li oblije rele nan telefòn. Ki kote w te ye menm? Men cheri, mwen te soti se ka mari bout la m t ale. Ben non, bagay yo se pa kòmsa, ou konnen fòk vant yo. Kounye a la, ki kote w te ye? Ou di m konsa se ka mari bout la, ki kote w t ale? Men lè mwen te sòti, m te di sèvant lan mwen sòti, men telefòn mwen te rete lamezon. Èske w si de sa w di a? Wi, ou ke rele Marilou demande l si se pa lakay li m te ye. Mwen te di sèvant lan mwen sòti, m pral ka Marilou, men m pati, telefòn nan reste lamezon. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. On sèl bagay, mwen m pral moutre w 2 zakè yo nan kamera a la, epi lè yo tounen pou nou ka pran yo. Ebyen oke, dakò cheri, ann al montre. Bon, a pa ou menm. Sa k gen menm, big man? Yo, big, sa k gen la? A, ou konnen. Yo, depi maten m ap chèche w, ou pa. Ay, la m chita, monchè, m ap etidye bagay mouvman mafya m la menm. Bon, e vre, nèg poze la menm. Wè. Chita la menm pou m etidye bagay plan mafya m baz. Paske ou konnen mwen menm m p ap dòmi mwen menm. Tèt chaje, papa. Bon, se vre, papa. Men depi maten m pa wè w menm, nèg ap chèche w menm, rele w m pa twouve w non, papa. Telefòn mwen dechaj menm. Epi ou konnen pa rapò tou. Bon, relax, bò dlo a la. M ap etidye plan m epi pou m konn kisa pou m fè. Ebyen nèg poze trankil yo papa. Yeah. Yo men bon, de ti dam nan n t ap pale a menm. Ki ti dam? Natacha menm. Natacha? Wè. Ah ok, demwazèl m t ap pale w la. Wè, demwazèl ou t ap pale m nan. Sa m di w lakay li gen depo a? Wè, li gen. Ou t ap pale m de li men ou pa t fin esplike m. Oh demwazèl sa bon, m pral pran l ap vann manje. Ah gen jesyon, gen bagay, gen bagay. Ou konn tande lè m di w gen bagay? Gen bagay. Gen fonksyon men, gen fonksyon. Baz tèlman gen bagay, m pa ka pale. Chaje men gen fonksyon papa. Wi, gen bagay papa. Bon te di m yon pakèt bagay de manzè men. Wè. Tout sa w konnen yon moun ka bezwen nou ka retwouve l lakay li. Gen depo. Wi, tout sa w konnen w ka bezwen pou w achte. Nou ka retwouve l. Men ou te di m manzè ap travay tou man. Wè, manzè ap travay. Ok, vini moutre w cheri ki kote nèg yo soti, epi nan kamera la, m te di w gen nou pral gade yo, lè yo vini n ap wè yo, èske w wè yo, sa se yo toulede, e de zakè yo, y ap mache fè sa depi lontan nan zòn nan la, e kanmenm, kanmenm y ap kenbe yo, e yo gen pou yo retounen nan zòn nan ankò, oubyen yo retounen la, n ap kenbe yo kanmenm. Èske w wè mesye sa k leve men an la, misye se li menm ki pi chèf la nan sa. Èske w wè l byen? Men cheri m rekonèt yo, men bouk sa la, li yo vin bwè la plizyè fwa deja. M rekonèt yo, yo toujou nan katye a la. Enben, se sa, gen anpil moun la. Yo di m, yo di m la, se bagay moun y ap mache pran nan zòn nan. N ap dekouvri yo kanmenm. Kanmenm, gade, wè, èske w wè vizaj yo? Wi, mwen wè yo, m gade yo byen cheri, mwen wè yo. Nou gen pou wè misye menm ki leve men nan la. A byen dakò, dakò cheri, dakò. Baz, si jan w ap pale m nan menn, lakay li gen boutik. Gen depo menn. Gen bagay, zanmi. Gen restoran, man. Y ap pran plizyè mato, man. E pa plizyè mato senpleman, n ap lave lè a. Ah, ben, ok, man. Lave n ap lave. So, nou gen plan nou nan men nou, patnè m. Abe se plan mafya mwen menm m te gentan ap etidye la. Ebyen, ok, baz. Ou konnen mwen menm se yon nèg ki fòme mwen menm. Ou konnen m p ap dòmi. Ok, men. Ou wè sa m vle di w la. Yo, man, sa n ap fè, man? Yo, ou konnen ban m di w. Ou konnen manzè te di m li p ap la, men m pa konn lè a. Paske l te di m li gen pou l al travay. Men si nou rive nou pa jwenn li, li pi bon pou nou toujou si manman an te ka lage kò l. N ap lave manman an, n ap tou dòmi sou manman an. Deja gen fonksyon, men. Oh, lè m di w gen bagay, gen bagay wi pitit. Jan w pale a, men, gen bagay, monchè. Baz, tèlman gen bagay, baz. Gen boutik, men. E pa sèl boutik lan ki enteresan, non. M di w gen restoran, n ap manje, n ap bwè. Bon, nou pa bezwen nan tout bagay sa depi manman an lage kò l. N ap dòmi sou manman. Sa w di m la, men, epi anndan gen ewo, patnè. Yo, pa bliye non, men. Nou pral byen pase, men. Wè, sa vle di la, n ap rive la, nan bouch sal la. Wè, bon. Bon, mwen te di manzè al travay, nou pa konn si manzè ka Ah, mwen menm, m di w m te bliye lè a, mwen menm. M bliye lè a. N ap rive kanmenm. Wè. Silans. Silans. Bonsoir la madame. Bonsoir. Silvouplè, Natacha pa la, silvouplè? Non, li pa la non. Ay fout, mesye. Nou te bezwen l? Wi, m panse m t ap jwenn li la wi, paske m te gen randevou pou m te vin wè l. Non, men li pa la non. Ok. Bon, aprè si l fè lwen? Bon, m pa sav kote l fè paske l te jis di m l ap sòti, aprè m pa sav kote l fè. Ok. Dakò. Anben, nou p ap rete non manmi m nan jan m wè a. Enben, nou p ap asiz? Ah bon, n ap fè yon ti chita, men w ap èske w ap jwenn li pou nou? Enben, petèt talè l ka vini pandan nou asiz la la. Anben ok, dakò, mèsi. Ok, de rien. Nou pa antre, mesye. Nou pa antre, wi. Mèsi anpil. Manmi m nan, silvouplè, pote yon koka pou nou avèk yon malta. Ebyen ok, dakò. Nou fini? Wi. Mèsi. M pa konnen si w ka fè nou wè Natacha. Non, m pral gade si m wè l la, aprè m a vin kote nou. Yon bagay ki fèt la. Ou genlè pa sou moun, ou m tande w rele pèsistan, ou pa pèsistan vre non. Manman manzè pati l kite tout bagay sa la, gen fig la menm. Oh oh! Bon, m ale pa pale. Sa toujou papa. Ou gen rezon te di, ou gen rezon te di gen fonksyon papa. An verite gade, la m ap kite pou yo pou li. Bon manti papa la. Pase byen men. Si Natacha vin jwenn papa van sa jou non. E blòdè pa menm gen kòb nan pòch yo pou yo ta peye. Sa son wonte l pral ye. N ap dwe monchè. Dwe? Premye fwa w ti konn yon fanm ou vin kay paran l ou pral dwe? Genlè bon visye w ye menm. La m ap kite pou yo. Mezanmi! Adon lavi! Ey, si w pa chèche timoun sa yo sou wout ou pou koze avè yo, se ou k ap wè l, hein. Ah, m p ap ba w manti papa. M gentan bon wi menm. Ou bon wi? Gentan bon papa. Enben vant ou te plen depi lakay ou? M poze m la papa, anse. Vwala rès la. M pral sou moun. Manman an bliye kò l wi. Ou lage bous sa dèyè a la wi. Ou sou men w tou? Ka pa gen kòb ladan. Ou sou men w de sa mwen a tou? Ah wi. Ok. Gade bagay! Men kaka! Mezanmi! M pa kite figi. Baz. Mesye, oh, kote mesye yo? Oh, m al dèyè Natacha pou mesye yo kote mesye, mesye ale yo manje fig la, yo kite po a sou tab la, yo kite tout bagay. Bon, m al pran bous mwen. Oh, kote bous mwen? Anmwey, men mesye yo pran bous mwen. Anmwey, men mesye yo pran bous mwen. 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 De mesye ki antre la, yo asiz, yo achte nan men m, men yo vòlè bous mwen y al avè l. Kote yo fè? M pa, yo fè isi. Mesye yo pran bous mwen. La yo fè, mesye yo pran bous mwen. Kote yo fè la? Nèg sa yo la jodi a mesye, jan m bezwen nèg sa yo.